Lè ou genyen yon plan, ou prepare w, ou konn sa ke ou vle nan vi a, rete tann pa yon opsyon. Pasyans ak konn kòman pou jere tan w, se 2 pi gwo zouti k ap ede pou gen kouraj pou avanse nan vi a. Pasyans pasif se moun ki merite yon bagay, men ki ap rete tann pou yo fè l favè a. Pasyans aktif se moun ki merite yon bagay, pandan l ap rete tann, li kontinye aprann, li kontinye ap kreye epi amelyore kapasite ki nan li a pou l avanse. Se poutèt sa, ou menm, pa eseye pou yon moun ki fè siksè nan vi a, men eseye pito pou yon moun ki genyen gwo valè. Pi gwo sekrè a pou avanse nan vi a, pandan ke w ap fè aksyon, bat pou konnen bagay ki genyen valè ke w pa t janm konnen avan. Pasyans ak konn kòman pou jere tan w ap ba ou kouraj pou avanse nan vi a. Pleyòf vle di ou nan final lavi a. Pou yon chanpyon, sa depann de ou.